Roshni ap prezante yon videyo sou denye nouvèl jounen an. M anba live la ui, sak gen sendomeng la kounya la, gen lòt bagay toujou la? Kenny 2 plug pran kout kouto nan izolan rale zam sou misye. Bonjour bonsoir la famille, bienvenue sou chanèl nou an ki se Awgwèl TV nou la 24 sur 24 pou chèche bon jan enfòmasyon pou nou pote pou ou e si toutfwa ke w potko abòne avèk nou, n ap mande w sa w ap tann pou antre nan fanmi lan. Enfòmasyon nou gen pou ou jodi a, gen Damako, Izolan ki nan gwo pwoblèm aktyèlman la nan Sendomeng. Mezanmi bagay yo vrèman grav genyen atis ayisyen yo ki deside al fè tenten nan Repiblik Dominikèn kote ke anpil ayisyen ap viv ki deja ap mal viv e mesye yo deside vin fè plis tenten. Nèg yo debake avèk zam, kouto, rach pou yo al atake Damako avèk Izolan avèk plizyè lòt atis ki nan bif Topson tout nèg sa yo, nèg sa yo gen baz Sendomeng Kote ke menm tenten ki gen an Ayiti yo, e menm tenten sa yo nèg yo ap fè Sendomeng. Men avan menm nou kòmanse, kite n pran yon ti tan pou n salye tout nouvo abòne nou yo, ou menm ki toujou la avèk chanèl la, ou menm ki toujou disponib a nenpòt lè ou toujou gade videyo nou yo, ou toujou pataje l. Mèsi anpil, mèsi pou tan w, mèsi anpil paske w toujou la avèk nou aktif e pataje videyo yo. Kisa k pase avèk Damako, avèk Topson? Yon senp bagay mezanmi ki rive jiske la, ki rive jis nan peyi moun yo al fè lòbèy, kote ke menm bagay bandi sa a ki kontinye nan Repiblik Dominikèn. Gen anpil moun ki kite Repiblik Dominikèn pou paske yo pa ba yo valè, donk Dominiken ap imilye yo. Gen anpil moun ki kite Ayiti paske ensekirite. Donk chak moun ale nan peyi sa a pou yon objektif diferan. Ebyen, atis yo, atis ki ta sipoze yon egzanp, ebyen se yo menm ki deside al fè tenten. Yon senp bif nan yon live kote ke youn ap choute sou lòt ebyen ki rive an reyalite fin tounen yon gwo bagay. Daprè enfòmasyon, Shassy pran kou, Izolan rale zam e Damako pran anpil kou e sitou yo di l vrèman grav. Nou menm nou pa konfime l, n ap kite w tande avèk Fredly nan yon live e gen anpil prèv ki pwouve ke mesye yo pran kou e mesye yo ap fè anpil tenten nan peyi moun yo. Dam konn sa Betty m pale. Ou konprann? Bay diskisyon Topson, Damarco, e bagay pou rans man. Ay tèl fanm, a tèl bagay, m gen plis fanm pase w, m gen plis tan Ozetazini pase w, e m pi bay pase w, m pi konn moun pase w, a tèl fanm, a, e, se Gucci, ba ou pa konn, ou pa wè toujou fre, ou pa konn wè tèl sandal. De bèl flannè, ok, de bèl flannè, de jèn jan, ok, de jèn jan te ka met tèt yo ansanm epi yo, de jèn jan, de flannè, ou konprann sa m di an, de bèl atis, chak nan zòn pa yo, epi men ni. Just pou nothing. Ke nan moman nou pa bezwen jan de ond negatif sa yo, men apre sa Topson a Map wè sa e pa gen anyen k alabaz vre non ti live epi ti trip bagay a e fanm kap si ka sa a banm wè cash app ou a ou gen kòb a konbyen kòb ou gen sou akant mwen a m pi m pi m pi rich pase w se yon ti gran nèg m ye a ou pa gen si a m gen machin m gen kay map travay map epi men ki mennen e e bagay Topson Damarco e pa yon bagay ki piti non e pa bagay ki piti non. Yèswa gen moun, bon pa yèswa non paske li gentan yon lòt jou la, avan yèswa gen moun menm Shassy m tande pran baton etc goumen baz debake la kontra baz Topson kontra baz Mako kontra baz Izolan moun pran baton se aprè moun ap idantifye se atis m ye se bagay yeah sak gen nan Sendomeng la li pa piti non papa nèg debake a manchèt a zam a kouto nan Sendomeng wi. Bagay la pa piti non. Bagay la pa piti non. Nou ka panse se yon bagay ki piti li ye. Sa fè mwen m pa pwononse m sou bagay sa. Ou konprann? E bagay sa yo, just pa konprann. Men bagay la e pa yon bagay ki piti. Selon sa m aprann menm Shassy m tande avan yè swa pran baton. Menm Shassy avan yè swa pran baton. Podyab li te nan yon move kote, o movè zandwa, o movè moman. Yo fenk bat Marco la. Gaëtan kibò? Bon m pa konnen non. Yo apèn bat Marco la. Kibò yo bat misye? Marco moute, Marco, Marco, Marco moute e bò isi. Bon men Gaëtan Vice ou ke di yo fèt yo fè yo fèk bat Marco la. Bagay la pa piti. Nou panse bagay la yon bagay piti li ye? Bagay la l pa piti. Bagay la l pa piti. Bagay la pa piti. Ou konprann? So, se yon bagay ki senp men. Men yè, avan yè swa, m pa pale nou de yè swa non, m ap pale nou de avan yè swa. Avan yè swa baz X deplase, nèg a manchèt, nèg a zam, gen nèg ki pran kout kouto. Bon, e Gaëtan di m misye pran kou. Gaëtan ekri m, ekri m sou WhatsApp, voye bagay ban mwen. Kenny Plug pran yon kout kouto nan kwis m tande. Gon patnè k rele Paulson, misye blese nan 4 dwèt li. Kouto. Kenny Plug pran yon kout kouto. Avan yè swa. Nèg debake kay Fabrice la a zam, a manchèt, a kouto. Ou konprann? So, e just pou anyen, ou pa wè rezon ki te mennen diskisyon sa a, kòmsi bagay nonsense. Bagay nonsense, tankou bagay young boys. Timoun ki te lekòl, ki te nan kolèj, epi k ap, ou konprann, ti gang, gen ti gwoup pa m, gen ti bagay pa m, se yo. Men avan yè la, Yan Manno mouri. Bagay la pa piti. Dafka m tande nan zen, te gen polisye ki deplase, gen bandi ki aktivman ke y ap chèche Ayiti, ki an kontak avèk si, yo! Ok, Topson rele m. Topson! Ou anfòm menn? Yeah, m anfòm wi. Ou poze tempo relax? Yeah, m poze. Enben ok, m t ap tcheke sou ou frè m cheri. Enben pa gen danje non fredi a. Enben ok frè pa m. Ok bro. Ok so Topson ok. E Topson ok, so mwen eseye gade si m jwenn Biggie Style. Topson ok. M tap diw Topson, Topson bay, Topson ok. Biggie Style. M ap eseye jwenn misye. Pou m konnen si l gon, si l gon, si l gon update. Tèt chaje. Bagay nonsense. Yo! Lakay ou, Nate, sa k gen la? Ou anfòm, man? Yeah, m anba live la, wi. Sa k gen Sendomeng la kounya la? Gen lòt bagay toujou la? Kenny de blòk pran kout kouto m tande izolan rale zam sou misye yon wap misye pran bous li tout bagay nèt misye griyen a bouch li l dim sa. Kilè sa fèt la a? Jodi a. Non, m konn. Map rele w talè pou m ba w plis enfòmasyon map met misye an antrevi avè nou tou le 3. M pa vle live la koupe. Enben ok. Non, ou pa, alò ou pa nan live non, banm banm pran live. Banm pran. Banm pran kounya. Non m live deja, m live deja wi. An ou live tou? A fèmen pou antre nan live mwen an monchè. Ok. Bon, e sèl, e sèl mwen ki gen dwa sa. E sèl mwen ki gen dwa sa. M fè zanmi an koupe live li epi pou misye moute nan live mwen. M gen dwa sa. Ok, Bimix, Bimix di m, wi m konnen sa fèt yè swa, m konnen, pa bon yè m di yè swa, avan yè swa, m konnen Kenny pran yon kout kouto nan pye, Bimix. By the way, e mizik la ap sòti jodi an, e ti sesi, ti sela, videyo a avèk Otimi, m salye Bimix ki anba live lan la. Se de se de bagay nonsense, ou konprann? Se se de bagay nonsense, kòmsi nèg yo, kòmsi granmoun menn, epi ou wè kòmsi diskisyon, ou bay tenis, bagay m pi si pase w, m pi sipèsta, m pi sipèsta, m pi atis. Yo, kòmsi biznis konsa menn. Biznis lan pa menm bagay. Yo, wi, sa k gen la menn? Poze frèm, sa fèt ras. Anfòm wi brother, m salye w, video ti sesi, ti sela ap sòti jodi madi a, right? Yeah, n ap frape aswè a la 6 è, man. Nou te pale, nou te pale avèk Otimi, misye, misye kon, misye kon bagay l ap lage mèkredi. So misye di nou mèt lage nou menm jodi a la, l ap lage mèkredi li menm. Ou konn misye gen album li t ap prepare. Ok, ok, ok. So sa te vin pran yon ti tan tou, ou konprann? Epi akoz de bagay prezidan nou an, ou konprann? Ok, ok. Men, ban m di w, gon ti, bon, m pa di gon ti pwoblèm non, paske m konn wè kòmsi de seri de, kòmsi atis ayisyen ki fè mizik avèk atis etranje, atis etranje a li pa, li pa pwomòt tou, paske yo konnen ba yo antre nan deal tou, m ka fè mizik ansanm avè w men m pa dwe pwomosyon, m pa dwe bagay. Se menm jan Bimix, kòmsi w ap fè yon festival la, ou mete m ladan l, ou peye m pou m vin jwe, ou pa peye m pou m ap share flyer, pou m ap bagay. Se konsa atis entènasyonal yo fonksyone. So, si w peye atis etranje a pou l vin jwe nan yon festival pou ou, ou peye l pou l vin jwe. Ou ka al moute sou paj li, ou pa wè li mete flyer, paske li p ap fè pwomosyon pou pwogram nan. Pwomosyon pou pwogram nan se yon lòt package. So, èske antre nou menm ansanm avèk Rotimi, kòmsi ke Rotimi menm lè se misye ki te mande e pou li fè remix la ansanm avèk nou sela aprè pèfòmans nou te fè lè misye te rantre Ayiti a. Donk èske misye ap involve, èske misye ap kontinye involve nan siksè ke ti sesi ti sela fè deja e l ap kontinye fè? Monchè Fredly man, onètman brother, bagay sa, misye gon lòt zye sou nou menn, ke nou menm nou pa wè. Nou pa wè. Menm tou, jan w konn ap pale de mwen lontan, se pa kòmsi siksè sa m pa t wè l, men ou menm ou te wè l ou menm, jan w konn ap pale avè m. Paske lè m envite misye sou mizik la, m di brother, men sa nou fè deja, nou gen 1 milyon view deja, bagay sa. Misye di, misye raple l, m di men pèfòmans lan, misye di yo brother, m ap antre nan yon studio, m ap rele, l ap rele nou, si gen kèk pawòl ke nou anvi l mete, l ap mete l. Misye antre nan studio, depi, m ka di, nou pale a misye, misye reponn nou an mas, men ke misye an desanm pou m byen di w, misye reponn an mas, an avril misye gentan ban m vès pa l. Bon la fanmi, mezanmi bagay lan vrèman grav paske lè w wè se atis ki ta sipoze yon egzanp nan peyi moun yo, men se yo menm ki deside fè tenten. Ok nou ka konprann ke yon pwogram ap fèt ka gen goumen ladann, men li pa ka kontinye an pèmanans kote ke sa ap vin atake, lòt la pral atake, lòt pral bay repons. Donk bagay sa vin parèt vrèman raz e an di ke pèp la, dominiken ap mete bouch nòmalman paske salte ke nap fè nan peyi nou, nou pa ka al fèl nan peyi moun yo. Donk dominiken pap pran sa nan men nou ditou e sitou lè bagay lan fin fèt yo pa pral di se atis tèl atis ki vin fè tenten an yap di ayisyen maldito haitiano ki vini vin fè tenten nan peyi yo. La fanmi m espere ke w te renmen video sa e si tout fwa ke w te renmen l pa bliye like kòmante pou w kite opinyon w pa bliye ke nou aktif 24 sou 24 pou n chèche enfòmasyon pou ou e nou la sou tout rezo yo ou kapab ekri nou sou Instagram Facebook tout kote paske se la nou vrèman aktif pou pale avèk tout fanatik nou yo pa bliye like kòmante babay n ap wè ankò nan lòt video.